Ya, e konsa m te vin pou m mouri. Wi. Nèg, nèg fin bay, misye, nèg fin di. Kisa m fè? Monchè. Poukisa? Ou gen pwoblèm. Sa vle di moun ap mache dèyè m pou touye m. Monchè, m pa konnen frè. Sèlman, misye nèg wè mwen, jan m wè misye, jan m wè misye a frè. Gade, m te prèt pou m te kouri. Nèg yo wè misye, pou m fin pale ansanm avèk li. Tande, ou konn kòman m ye. M te tou mete ti las mwen, ti, tou lase bòt mwen m ale. Yon mayo, yon pantalon, yon moun ki te fè m kado. Chak lane, m prèske lave li, mete l chèch. Pwoblèm mwen, plis ke tout branch. Bonswa, kòman w ye? Ou konnen, mwen anfòm wi. Ah, m pa tande w menm non, sa k pase menm? Ki lè n ap wè la menm? Paske m pa wè w menm, m pa tande w, sa k regle menm? Kòman bagay yo ap bouje nan Mòlodwa a la toujou? Ou konnen nèg la, nou poze, n ap swiv. Ok, ok. Oh, bon Jan. Ebyen, n ap pale talè. Sa k ap fèt, bon Jan? Dakò. Sa k pase? Sa k ye la, zanmi? Sa va nou, papa? La, sa k regle menm? Ah, ou konnen, nou la. Yon pantalon, yon moun ki te fè m kado. M pa gen ankò. Monnen an move men epi talè m pral fè fòm pou m lave l pou demen ankò. Kounye a la pou moun jwenn mwayen. Hein? Hey, kankou ou menm, ou pa chache retounen kote w te ye lòtbò a? Ou vin anmède mouda nèg la la menm. Li vin pran lanmò a tou. Ou pa tande yo lage nan mouda l pou yo touye l. Y ap touye m tou wi. Y ap touye l tou wi. Ey, ban m di w yon bagay. Ki kòz papa m te mete m deyò? Se pou Sony, ok? Ou pa gen sa pou vin di. Lè Sony. Bon, kòman bagay yo ye menm? Nou la, n ap swiv. Monchè, ou konnen, Sa k pase menm? M pa wè w menm non. M te byen bezwen w wi. Ou konnen papa m met Sonia deyò nan kay la? Oh! Li mete l deyò? Oh, li mete l deyò poutèt ti fi a menm. Aprè sa, sa k tonbe menm, ti gason an, m te ti gason sida avè a. Bon, m panse li vini, li antre nan kay la, li pa salye papa m. Kounye a, poutèt papa m genlè t ap pale m de, t ap pale l de sa. Papa m, kounye a, li antre nan kay la, menm salye, li pa salye papa m, li pa salye sè m. Kounye a, papa m genlè pran kòlè, l pran l, li mete l deyò. Kounye a, m pa t la, e lè m vini, e lè m vini, sè m ap esplike m, papa m te la tou, l ap esplike m, li di m konsa ke yo mete l deyò, yo mete Sonia deyò. L ale jwenn patnè a. Bon, di m non, di m kisa k tonbe menm, èske patnè a ban m sèvis la? Lakay la, pa m te byen ap pale a Sony. Lè l vin tande Sony malad, li abandone l tou. M konprann ou wi, men ou konnen jan de maladi sa yo. Papa m vini, li pran rad mwen, l pouse l deyò, o wi al jwenn vye Sony malad mwen. Ok, dja kounye a pa gen pyès gason k ap bezwen m nan lari a. Antoulèka, Ok, ou wè se Sony m ka vin jwenn, sa pa enterese m. Ou pa enterese m. Sa k plis enterese m nan se vi Sony. Sony baz, pridan, e si toutfwa m ta kwaze ansanm avèk misye, kòm li menm li rekonèt mwen, si l kwaze ansanm avèk mwen, si l mande m pou, m p ap janm ka mennen l la. Pa sòti. Ou mèt tou di l, ou mèt tou di l kote m ye pou l vin touye m la. Frè, ou mèt tou di l. Pa sòti. Ou mèt tou di l. Pa sòti. Gade Frè m, ou mèt di l. Sony, Ou mèt tou di l kote l ye pou l vin touye m la. Pa pale, gade lè li. Sony. Sony. Sa a se mennaj mwen, ok? Sony, mennaj. Wè si se pa pou Sony, m t ap mennen papa w la. Oh! Bon, papa m konnen dyab li. M t ap mennen ale. Ou mèt ret tann mwen, m ap vini. Te mèt ale. M ap vini. M ap vini. Kote w pral la, frè? Fò m jwenn misye. Pou l ka tou touye m, li fini. A vle di, m pa ta vle lè l ap touye m pou l touye tifi a tou, l a touye m pou kò m. Kote w prale, Sony? L a touye m pou kò m. Bon, m pa konn sa k tonbe. M pa konn sa k tonbe paske m bay patnè a regle bagay la, m poko konn sa k tonbe m paske m pa wè avèk misye. Men m panse misye ap regle bagay yo kanmenm, misye toujou ban m bon sèvis. M te vle pou misye te ban m sèvis wi, bon jan. Misye ap ban sèvis kanmenm. Misye pa yon nèg ki renmen fè erè. Wè bon jan. E m t ap renmen tankou si misye ta, pou misye ta ban m sèvis nan fason ke m te vle l la. Ou konprann? Nan fason ke m te vle misye ban m sèvis la, nan fason sa m ta renmen pou misye ban m sèvis. Paske m pa ka kite sè m nan peri menm. Bon, li gentan al jwenn li deja, se vre, men se sè m li ye, pa bliye. Bon, m panse misye p ap viv ankò. Misye p ap viv ankò, m panse patnè a te pran ti kout bagay paske misye pa yon nèg ki renmen fè erè menm. Bon Jan, e pa misye k ap vin la? Sa e misye sa? Epi e misye menm wi k ap vin la. E te li menm? Sa w panse si nou ta touye misye? Eh, non papa. Non, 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 non. Pa gen moun la, monchè. Hey, non, non, zanmi m, non. Non, frè. Non, papa. Non, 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 non. Ou pa kite m touye misye, pa vre? Ou pa kite m touye misye? Pa, bagay yo pa fèt konsa, zanmi. Bagay yo pa fèt. Ou pa kite m touye misye? Bagay yo pa fèt konsa. Hein? An mwen nan konplo avèk misye. Bon, m peye kòb mwen. Non, e pa sa. Bon, m peye kòb mwen pou yo touye yon nèg mwen, misye pa mouri. Men pa gen moun la, m di w m t ap touye misye la. Pa gen anyen k fèt fasil. Pa gen moun ki t ap wè. Dat sa menm nou, travay la pa janm reyalize pou travay la pa janm fèt. Misye ap misye la, misye ap Yo men, sa k pase? Ki lanmè sa w vin ban m nan? M ba w fè yon travay pou mwen. Se sa menm. Kisa w fè la? Mesye? Bon, m ba w fè yon travay pou mwen men. Kisa w fè la? Mesye. E nèg la m sot wè pase devan m Mesye, nou genlè fou, mesye. Kòman si nou fou? On nèg malad konsa men, e pa maladi, maladi Bondye nèg a gen mesye nou vrèman Dye. Mesye nou Ou konnen m te malad epi w te pran kòb la. Non e pa sa, misye ap remèt nou kòb la. Si w pa ka fè travay la, w ap remèt nou kòb la. Fè vit remèt mwen kòb mwen la. Si w pa ka fè travay la, w ap remèt nou kòb la. Remèt mwen kòb mwen. Ah mesye, on nèg malad, maladi Bondye nèg a gen, kounya nou pran pou nèg matye nèg a san, m konn nèg a tande on plomason, nèg a ba nou kou, nèg a fè on Kot maladi Bondye nèg la. Gade sa se afè paw. M baw egzekite yon bagay mwen. Ou pa ka egzekite l wap remèt mwen. Ah, ou bezwen kòb la? Men tout jou sa map fè map siveye misye a kounya m vin tande enfòmasyon. Sa e pawòl paw frè m. Bon travay mwen. Lè m te baw kòb mwen ou konn ki bagay mwen pa renmen. Yo, kanpe a zam mwen tande frè. Yo, kanpe a zam mwen. Se nèg sa te kite m li menm, mwen konn sa l t ap fè. Kounya yon nèg gen maladi pa, m konn se yon bagay yo fè nèg la, kounya m konnen kou yo bay nèg la, kounya mouche, yo vle mal tchwe misye. Bondye fè m te jwenn yon ti gason, ti gason an te esplike m sa, yo t ap tchwe misye pou misye. M se yon bagay li ye men bon yo. Misye misye. Misye misye. Jan m wè ayisyen sa pase ap plede pase la li genlè gen kèk pwoblèm fò m al poze l kesyon wi. Silvouplè. Salut. M pa tèlman anfòm non men. Mwen santi sa, sa fè lontan m ap swiv ou nan lè la la, m wè ou gen yon ti pwoblèm men non pa m se Benson Evens, e ou menm? Mwen menm se Romanes. Men èske ou ka esplike m enpe de pwoblèm ou gen paske mwen se yon Ayisyen parèy ou. Monchè, m pa gen tan pou bagay sa yo menm, m pa gen tan. Pa di sa paske ou se Ayisyen parèy ou, sèvitè, ou kapab esplike m. Ok, n ap gentan pale. Non, non, ou pa ka ale konsa. Eskize, sèvitè, pa di m non non, paske mwen vle konn enpe de pwoblèm ou, paske m se Ayisyen parèy ou, m kapab konnen enpe de pwoblèm ou. Esplike w pou anyen, paske ou p ap ka ede m, ou p ap ka fè m anyen pou sa. Bon, mwen gen yon konsèy pou ou. Ou mèt kòmanse, m ap koute w. Monchè, ou gwo erè, ou gwo gwo erè pase. E pa ti kal erè non. Men, ou mèt esplike m. Ou wè a chak fwa m pral repete bagay sa a, m santi se yon kout kouto m pran menm. Paske mwen tande yon pitit fi mwen renmen. Mwen renmen pitit fi a, m pa konn kòman m pa konn genyen l ankò. Epi akoz l al fè yon renmen, oubyen l al fè avèk yon moun ki gen fi la, ki mete l deyò pou sa. Men kounye a la, sa vin pote m pi mal. Kisa w fè sèvitè? Pitit fi w.